Hey, sa k gen la, anfòm? Anfòm, kòman w ye? M anfòm, wi. M panse w t ap vini la ankò, wi. Oh, m t ap vini, bon, se mwen k bezwen. Ok, travay la m fè l pou ou, wi. So, poukisa. Oh, vrèman? Yeah. Oh, m pa t panse w t ap jwenn li vit konsa, non. Yeah, e poukisa m te pran nimewo w, paske m di depi m te jwenn chanm nan m t ap fè w konnen, men e sa rive ke mwen jwenn li, men se lakay la. E m te gentan ap chache yon moun deja, e men m pa t vle kouri di w sa, paske m te vle konfime sa avèk madanm mwen anvan. Epi pou m tande sa l di m, epi si l toujou aksepte an, epi tou pou m te ka. Madanm? Yeah, m ap viv ak madanm mwen. Oh. Yeah, so m pa konnen si sa deranje w. Non, non, pa ditou, paske m bezwen chanm nan, so m bezwen move like tout swit. Tout swit. Sa pa pwoblèm. Bon, chanm nan pare pou ou, so nenpòt lè ke ou prè, ou mèt vini. Ok. M tèlman bezwen chanm sa, nan semèn nan fò m ta fè sa. Anben ok, pa gen pwoblèm. So, ou gen nimewo mwen, m gen nimewo w, so rele m. Yeah, nan semèn nan tout swit m ap fè sa. Anben ok, fè m konnen nenpòt lè. Ou di madanm ou konfime, l di sa ok, pa vre? Wi, m pale sa ansanm avè l, li dakò, li di li pa gen pwoblèm. Anben ok, nan 2 jou m ap rive. Anben ok. M vrèman apresye sa, men w travay vit. Ah, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ben ok, El, m ap rele w nan 2 jou, fò m fè sa. M kontan wè w wi. Alright, pòte w byen. Dakò. Ok, bye. Lò papa, ou pa m konnen se fanm ki konn long konsa. Gino, pou dat m ap tann ou, pou nou fè yon ti sòti w ap ban m tout reta sa. Monchè, kòman w fè long konsa, sa w ap rete tann dat sa? Li lè pou nou ale. M pa ka kwè sa, m konnen se fanm ki konn long konsa. Gino wi. Ah chérie, sa w gen w prese konsa? On ti dlo m ap pran m bwè. Bon, pandan m ap pale avè w, ban m di w yon bagay, e pa avan yè mwen rele w, epi tou ou pa janm reponn telefòn nan, m sone telefòn nan, m prèske kraze telefòn nan, ou pa janm reponn. Sa w ap regle konsa? Ke fè lè w nan lari m ap pale avè w, m ap rele w, ou pa janm ka reponn. Ah toujou ap fè yon bann vye jalouzi ti jalouzi menm. M pa di w bagay sa yo piga w fè yo menm. Se imajinasyon sa yo nan tèt ou yo ye. Ou toujou ap imajine ke m ka twonpe w menm. So ou pa bezwen panse sa menm. Èske w èske w janm kwaze m a yon fanm? Ou janm bare m a yon fanm? Non. M di w sa menm, m pap janm twonpe w. M pa gen dwa janm twonpe w nan vi m menm. Make sa cheri. Gino! Humm Gino ankò! Humm jwèt wap jwe avèm nan sèlman, jwe l byen wi. Si se yon fanm ou ta genyen, li pap bon pou ou non. Humm se sa m ka di w. Antouka degaje pou nou ale paske yap tann nou. Ben ok cheri, m fini, m fini, ann ale, ann ale. Ann ale babe. Let's go babe. Ah cheri, se pa pou dat El ap tann nou la non, genlè se nou kap rive nan pwogram nan an dènye. Ou kwè sa cheri? Ah wi wi, ou kwè sa hein. Bon, jan nou wè la, nou ka wè sèl mwen menm ki la, e Amanda pa la, l ap vini talè la, l al regle yon bagay. So, men pisin nan, nou mèt kòmanse jiskaske l vini, ok, nou mèt kòmanse enjoy nou, nou lakay nou. Alèz. Yo! Bon, medam, mèsi wi, paske nou te vini. M byen kontan wè nou wi. Ah, pa gen pwoblèm, se pa nou t ap fè lakay la. Nou te byen santi nou bon tou. Mèsi pou envitasyon an kanmenm. Nou enjoy nou byen. Pa gen pwoblèm. Yes chérie, jodi an m te pale ansanm avèk moun chanm nan wi. M te rankontre ansanm avè li, li di m konsa ke li pa gen pwoblèm, l ap vini ok. Ok. So, m di l rele mwen, e nenpòt lè an, paske l di m konsa nan 2 jou. Ok? Ebyen, pa gen pwoblèm non. Yeah, paske nou, jan l pale an la, se tankou ke genlè e sa l t ap tann. Ok? Bon medam, nou konnen avanyè pandan m te nan pisin nan, epi El fè m konnen li jwenn moun nan. Se vre? Pa konnen, m pa menm konn ki moun sa menm. Ey pitit, ou konn sitiyasyon deja. Pou mete yon moun anndan kay ou, ou pa ko konn moun nan, se priye. Epi ou konnen. Se yon fi ankò, fi a vrèman li t ap mennen, li mennen vrèman bon, fi vrèman. On fi wi. Pa konn nan kisa m twouve m ye la. Men èske ou pa konnen si se yon jèn moun, tankou jan m te di w la. But kanmenm ou konnen, Bondye kapab. Depi li renmen ou tou, m pa kwè l ap gen, m pa kwè l pral gen je sou okenn lòt moun. Se vre gen pwoblèm, men m kwè Bondye ka fè tout bagay. Depi l renmen ou, m pa kwè l ap gen je sou okenn moun ankò. Bondye konnen paske m pa kwè l konsa tou. I mean, li pa ba aspè a non, ou konn se gason. Men, ou konnen, gen tantasyon. Ou pa manti non. Fò n ta wè fi a anvan pou n ta konnen. Se vre, se vre. Men kanmenm, n ap priye, n ap rete nan lapriyè. She's right. Just priye. Pa gen chwa non, fò nou priye. Paske ou bezwen kòb la, sa enpòtan, but n ap rete nan lapriyè. M ap ede w priye tou konnen, se zanmi w mwen ye, Mezanmi m konn sitiyasyon yo. Ede m priye. Ede m paske nouvo moun nan m pa konnen l men ede m priye. M ap fè sa. M ap fè yon wout kanmenm. Ebyen medam, m ap fè yon deplase wi, paske m gen yon randevou ak yon moun la, fò m ale. Se te yon plezi pale avèk nou. Ebyen, m ap kite nou medam. Nou prale? Dakò. Oh, tan sa, m panse w bliye m wi. Ah, m pa t ap janm kapab bliye w so. M ap travay sou dosye w la wi. So, gen anpil moun, ou konnen, so e pa sèl pawòl la m gen. Gen anpil bagay lòt moun pou m jere tou so se sa k fè m poko ba yo. Men m gen kèk ti evidans de paw la wi. So, m poko fin klè vrèman paske m vle ba w yon bon rezilta de sa m ap fè a. M konte sou ou, m konte sou ou, men kè m cho m pa ka tann. Paske biznis sa ban m twòp pwoblèm, kè m cho. So, kilè w panse bagay yo ka prè pou mwen la? Ah, but m gen nimewo w, kenpòt lè sa prè m ap just, m ap ba w tout prèv yo. Ok. Yeah, se sa. Ok, m ap tann ou. So, m ap pran ti pasyans tou piti, men pa twòp non. Ok, kwè nan mwen. Ok, pa gen pwoblèm. Enben ok. Enben m swete wè w byento. Ok, ok, dakò. Talè.